Hey, what's happening, everybody? Sa k pase? Se Alexius. Nou nan zòn nan, nan chita nan machin nan la. N ap tann pou n antre, pou n al fè dènye mix. How you say mix in Creole anyway? Mix it. Mix, se ba la. Dènye mix pou DVD Blu-ray pou Lakay la. So, nou nan antre nan la. Just vle di nou mèsi pou tout bagay, pou sipò n ap ba nou, man. Se yon bèl mouvman n ap fè la, man. Ayiti se yon bèl peyi, so n ap eseye montre tout moun sa, Ayiti se yon bèl peyi, e pa just bay charite, se yon peyi ki ka fè bagay, ki konn fè bagay, ki ka kontinye fè bagay. So, mèsi pou sipò a. And n ap wè nou oktòb 17. N ap ouvè Chicago, Miami nan theater. N ap eseye wè si nou ka pote l Ayiti pou janvye, pou anivèsè a. Paske yo gon yon teyat, theater y ap bati, right? Triomphe, m kwè yo rele li? That's a Triomphe. Si w konnen bagay de Triomphe ki gentan fini, make sure w rele nou. Paske nou bezwen pale a moun Triomphe yo nan Ayiti. Nou ta vle anvi fè yon bon screening nan janvye. So, mèsi once again. N ap wè w pou Miami. Moun New York yo, m konnen gen Ayisyen New York, wi. Moun New York, moun New York yo, moun Miami, moun Miami, moun Chicago. N ap eseye wè tout lòt kote yo. So, n ap wè nou oktòb 17, Miami, Chicago. Avèk sa, New York, oktòb 24. 24 oktòb, pa bliye. Ah, bon kreyòl la. Bon kreyòl. Ti kreyòl la, kreyòl la kraze, man. Eskize nou. Thanks. Bye. Bye.